Hello, bonswa tout moun ki ap viv patou nan mond lan, kòman nou ye aswè a? Non mwen se Wand Hyppolite, mwen te vle fè yon ti pale avèk nou tou kout sou kèlke pwen mwen te vle fè aswè a, ki se kòman nou menm nan dyaspora kapab met tèt nou ansanm pou nou transmèt konesans ke nou genyen an nan peyi a. Nou genyen anpil jèn Ayisyen k ap viv patou nan mond lan. Nou genyen anpil pwofesyonèl ki gen anpil konesans. Nou genyen anpil moun ki se aje, ki ap viv nan dyaspora tou, ki p ap travay ankò e ki gen anpil konesans. Se ke, se kòman ke nou ka met konesans sa yo nan liv, nan kasèt, nan videyo, pou yo ka disponib an kreyòl, kote ke timoun sa yo ki ap viv Ayiti a, timoun sa yo ki pral lekòl yo, moun ki pa pale angle yo, moun ki pa pale franse yo, kapab jwenn aksè avèk konesans sa yo. Paske sa ki devlope yon peyi se konesans. Yon abitan ka pa pale angle, li ka pale franse, men si ke ou voye yon angrè nan peyi a, nenpòt pwodui ou voye a ba l an kreyòl, moun nan konn li kreyòl, moun nan kapab konprann bagay la. Se ke gen anpil konesans ki genyen nan mond lan, men bagay sa yo pa an kreyòl. Pèp ayisyen an ki pa pale angle, ki pa pale franse a, yo mal pou yo devlope konsèp sa yo, pou yo ka avanse, fè peyi a avanse. E m panse ke, avèk tout pwofesyonèl ke nou genyen nan peyi a, tout jèn gason ak jèn fi ki nan inivèsite, patou nan mond lan, m panse ke si nou ka ekri liv, si nou ka fè videyo an kreyòl, nou ka fè CD, nenpòt bagay an kreyòl pou nou met konesans sa yo nan liv, timoun yo ap jwenn anpil opòtinite ke pou y aprann. Epi kisa ankò? Nou konnen yon bagay ke vi a li menm li pa tèlman long. Se ke jodi a nou la, demen maten nou ka mouri tou, demen maten yon bagay ka rive. Se ke si se yon pwofesyonèl ki gen yon bon ide, gen anpil konesans, oswa se yon ekspè nan yon matyè, ou mouri jodi a la, ou pa kite anyen dèyè vrèman nan sans de konesans pou yon lòt nasyon, pou yon lòt jenerasyon. Si w mouri, si yon bagay rive w, ou tou ale avèk ide sa yo, ou tou ale avèk bon konesans sa yo. Men si ke w mete yo nan yon kasèt, ou mete yo nan yon CD, oswa w mete yo nan yon liv an kreyòl, nan sa jenerasyon ka benefisye de tout bagay sa yo. Pa egzanp, ann pran yon moun ke m admire anpil ki se Stanley Lucas, ki se yon nèg ki vrèman edike, se yon nèg ki vrèman fòme nan bagay politik, nan bagay kòman yon peyi dwe mache, nan bagay when it comes to government, right? Donk mwen m pa gen ide sa yo, m pa gen enfòmasyon sa yo. Yon lòt jèn ayisyen k ap viv Ayiti pa konn bagay sa yo. Men li se yon ekspè nan domèn sa. Ann pran lòt ayisyen ki se yon ekspè nan domèn ekonomi. Se yon lòt ayisyen ki ekspè nan domèn finans. Se jan de moun sa yo ka fè ti liv an kreyòl oswa fè videyo an kreyòl, mete yo sou website la pou eksplike pèp ayisyen an k ap viv patou nan mond lan oswa k ap viv Ayiti, kòman ke bagay sa yo dwe fèt, nan sans sa pou moun yo ka plis konprann kòman mond lan fonksyone. Paske, gen timoun plis kounye a k ap viv pwovens, ki ap viv nan pwovens yo. Timoun sa pa konn anyen nan bagay kòman entènèt la fonksyone, kòman gouvènman dwe fonksyone. Timoun nan just leve maten, li al pran dlo nan sous, li al nan yon ti lekòl, apre sa, se vil sa. Gen timoun nan tou ki nan Pòtoprens lan tou ki pa pale angle, pa pale franse, men timoun nan just pale kreyòl, timoun nan gen aksè avèk entènèt la. Li gen ti Facebook li, men li pa konprann anpil bagay an angle. Men si ke nou met tout konesans sa yo an kreyòl, epi nou mete yon kote pou disponib pou timoun yo, se kòman sa ka ede peyi a. Se kòman ke timoun sa yo menm lè yo vin fè pitit, yo ka eksplike pitit pa yo kòman bagay dwe fèt, kòman ke yon pèp dwe fonksyone, kòman ke yon gouvènman dwe fonksyone. M panse ke travay la pa vrèman difisil pase sa. Se volonte a. Se ke jan mwen te di la, mwen mete kèlke, mwen mete 12 sijè sou paj Facebook mwen ki se Jenerasyon mwen an pare pou nou devlope Ayiti. E mwen di ke chak sijè sa yo, m ap fè yon ti videyo pou m mete l sou Facebook, sou YouTube, pou ke jèn Ayisyen k ap viv Ayiti an, oswa k ap viv lòt kote ki pa pale anglè yo ka jwenn li an kreyòl pou yo ka konprann sa m ap di a, pou yo ka konprann sa ke m ap fè a. Nan fason sa a, mwen ta renmen envite tout lòt jèn Ayisyen ki ap viv patou nan mond lan e ki wè videyo sa a, ale sou paj Jenerasyon mwen an pare pou nou devlope Ayiti sou Facebook. Epi ou menm tou ou ka chwazi yon sijè, ou ka fè yon ti videyo de li menm, kote ke ou ka ede jèn Ayisyen k ap viv Ayiti a konprann kèlke bagay ke ou menm ou ta vle pataje avè yo. Jan mwen toujou di l lan, vi an kout anpil, jou ou wè a se li menm ki konte. Se si jodi a ou gen yon konesans ou pa pwofite pataje l avèk yon lòt moun, ou pa pwofite pataje l avèk pèp ou a an lang pa l la, ki se lang kreyòl la, ebyen, lè w mouri, ou p ap kapab soti anba tè a vin pataje l ankò. Se pandan w vivan pou tou fè l. Se chak lè m fè yon ti videyo, gon rezon m fè l. Se ke se jou sa m te vle fè l. Si m mouri aswè a la, sa m di a, m deja di l deja. Li deja la pou lòt jenerasyon k ap vini an, yo ka aprann de li menm. Se nan fason sa mwen ankouraje tout powèt ayisyen yo, tout pwofesyonèl yo, ekri liv, si w pa renmen ekri liv, fè videyo, pale nan videyo a. Si w pa renmen fè videyo tou, ou ka fè yon sòt de CD, rekòde vwa w, pataje konesans ou an kreyòl avèk nasyon an. Paske se konesans ki ede yon peyi devlope. Si pa gen konesans, peyi a pa ka devlope. Mwen pa vle kenbe nou anpil, se ti mesaj sa mwen te gen pou nou jodi an, se mete konesans nou an kreyòl, mete yo nan liv, mete yo nan kasèt, mete yo nan nenpòt bagay la ke pou jenerasyon an ka jwenn li, pou pèp la ka jwenn li, pou yo ka aprann anpil bagay nan lang pa yo a. Mèsi anpil. Yon lòt fwa ankò, n a pale. Ankò, non mwen se Juan Hyppolite. Pase yon bon aprèmidi oswa pase yon bon jounen selon lè ou jwenn videyo a. E pa dekouraje, kenbe la. Pèp ayisyen bezwen plis konesans pou l fè peyi a mache. Men ann pwofite mete li an kreyòl pou yo ka konprann li. Nou menm ki ekspè, nou menm ki pwofesyonèl, ann ede peyi a devlope. Se pa sa m te gen pou jodi an. Yon lòt fwa ankò.